E kòman nou ye? E mwen espere ke nou tout anfòm. E youn nan bagay ki fè m fè ti videyo sa jodi a, e fò m di nou byen, e konsènan de anpil Ayisyen k ap viv Chili yo, ki toujou ap di ò Chili pa fè anyen pou yo. Gouvènman chilyen an pa ede yo, yo pa jwenn travay. Zanmi m fò m di w byen, pwoblèm nan se nan ou menm li ye, li pa nan gouvènman chilyen an. Gouvènman li menm li pa t ap ka fè anyen pou yo. Depi l te ba w aksè pou w te rantre nan peyi a deja, li pa gen anyen li pral fè pou ou anplis. Men malgre sa w ap wè, gen anpil Ayisyen ki benefisye nan bono ke gouvènman chilyen bay la. Ingreso familial emergencia, w ap wè gen anpil Ayisyen ki benefisye l. Malgre sa, bono 500 mil lan, gen anpil Ayisyen ki jwenn nan kòb sa. Mesye, ban m di nou, olye pou tout jounen pou n chita, pou n ap plenyen, mesye, mwen pa dakò pou yon Ayisyen ap viv Chili pou di m ou pa jwenn travay, ou p ap travay. Yon Ayisyen k ap viv Chili, ou pa travay, sa se nan ou menm li ye. Ou pa vle travay, pito w di ou pa vle travay, ou pa vle travay. W ap wè lontan, Venezyelyen yo te konn rantre Chili, yo pa rantre ankò. Kolonbyen yo te konn rantre, yo prèske pa ka rantre ankò. Chili pa bay aksè pou etranje prèske rantre ankò. Kòman w pral di m ou pa jwenn travay, w ap viv Chili, w ap pase mizè, ou pa jwenn travay? Men poukisa w ap wè, mwen menm, fò m di nou byen, mwen m pa nèg Santiago, mwen m p ap viv Santiago. W ap wè nan zòn kote m ye a, w ap wè tout jounen travay ap chèche moun. Yo bezwen moun, yo pa ka jwenn moun pou travay. Men poukisa malgre jiskaprezan gen yon ti gwoup ki toujou ap plenyen, ap di ò Chili pa bon, yo p ap travay. Tandiske w ap wè jounen jodi a, Chili li menm li ofri yon pakèt opòtinite. Chili ouvri pòt li pou moun fè biznis, ou ka fè biznis alèz. Yo pito chita, y ap plenyen. Yo pito chita, y ap pale mal ti machann yo k ap vann. Yo pito ap pale mal nèg yo, olye pou yo chèche yon bagay pou yo fè. Yo toujou di, o wi, yo pa pral fè biznis. Zanmi m, kite m di w. Apre w fin gade ti videyo sa, si w se yon moun k ap viv Chili, yon machann ou wè nan lari a, eseye pale avè l, l ap di w kantite benefis li fè nan biznis sa. Mwen menm, m p ap ba nou manti, mwen menm m toujou pran tan m pou m pale ak ti machann yo. Mwen menm w ap wè, mwen m toujou ankouraje yo, lè m wè ti machann yo, medam ayisyèn mwen yo nan lari a, m toujou ankouraje yo. E menm lè m pa bezwen yon bagay, m toujou fè yo vann kanmenm. Menm lè m pa bezwen bagay la, paske pou m enterese yo, m toujou ap ankouraje yo. Al mande yon machann kantite kòb li fè, l ap di w. Mwen menm m toujou pale avè yo. Zanmi m, mete entèlijans sou ou. Chili jounen jodi a, li bay yon pakèt opòtinite. W ap wè poukisa w ap wè koulye a la, w ap wè gen anpil nèg Chili k ap woule bèl machin, nèg yo gen bèl foulgonn yo, nèg yo gen kay, nèg yo ap byen vire. Men poukisa ou menm w ap di Chili pa fè pou ou, zanmi? Se pa Chili ki pa fè pou ou, se ou menm ki pa fè pou tèt ou. Zanmi, ban m di w, mwen pa vle fè ti videyo a twò long, men m ap di w. 2017, mwen menm mwen rive Chili. Lè m rive Chili, m te panse m ta pral jwenn yon travay liks. Men, malgre sa, m pa t jwenn travay liks la. Men m te oblije fè travay kanp la. Men jounen jodi a, mwen menm, m p ap travay nan kanp. Men, malgre sa, m pa minimize kanp la. E si ke m ta jwenn, si ke m travay kote m ye a koulye a la, m ta deside p ap travay ankò, se kanp lan, nan kanp lan m ap ka retounen, m ap retounen nan kanp lan. Paske travay kanp lan li menm, li te fè anpil pou mwen. Pou moun ki pa konn travay kanp, pou yon moun, si ke ou Ayiti w ap gade videyo sa, travay kanp, sa vle di travay jaden. Mwen menm m te konn fè travay jaden. Jounen jodi a m pa fè l ankò. Sa vle di m jwenn yon lòt travay, sa vle di m use mind mwen, m jwenn yon lòt travay, mwen m ap fè lòt bagay. Mwen m pa fè travay kanp la. E ou menm, poukisa w ap, olye w ap chita, w ap plenyen, w ap di Chili pa fè pou ou? Se pa Chili ki pa fè pou ou. Se ou menm ki pa fè pou tèt ou. Poukisa jounen jodi a w ap wè majorite kote ou pase Ayiti, w ap wè gen nèg Chili, majorite ou wè kay k ap fèt Ayiti, se nèg Chili k ap fè l. Men poukisa ou menm, ou pa ka use mind ou pou fè yon bagay? Zanmi, ou plenyen twòp sou Facebook. Se ou menm k ap fè yo pale mal Chili, mal moun k ap viv Chili konsa. Se ou menm, ou plenyen twòp. Sispann di Chili pa fè pou ou. Se pa Chili ki pa fè pou ou. Se ou menm ki pa fè pou tèt ou. Ou menm k ap gade videyo sa, M konnen w p ap pataje l. Ou p ap pataje l paske se pa bagay mal m ap fè. Nou plis kwè nan moun k ap fè vye bagay, k ap, men mwen menm, se sosyal la m ka fè. Mwen m ap fè sosyal e m ap ede moun. Si ke w vle, w a pataje videyo a pou plis moun ka wè l. E pou yon Ayisyen tou k ap viv Chili, pou l ka wè l tou, eseye pataje videyo a epi tou, si w renmen travay m ap fè a, abòne a paj la pou w ka toujou rete konekte avè nou. Pa bliye, like paj la pou w ka toujou rete konekte. Mèsi.